Ey, e pa zo konn bouyi? Si e pa t manman w pa t ap konn gou bouch ou. Timoun, nou wè sa k nan men m la. Zèl poul vini montre nou yon sekrè. Kòman nou kapab fè nanaj la chanje ide. Avèk zèl poul sa timoun, nou pral fè yon bagay kot li pa janm wè, li pa janm tande. Adje timoun oo! An nou ale! N ap pran zèl poul nou timoun, nou pral koupe l konsa, ok. N ap pase kouto a sou li konsa timoun, ok. Jan nou wè m ap fè l la la. N ap pase kouto a sou li konsa. Ok? Ok. Wè li? Nou fann li. Ok timoun? Kounye a la nou pral mete l nan bòl. Nou mete l nan bòl la timoun. Ok? M gen koka nan men m la. Ok timoun? Nou pral vide koka ladan l. Ok? Ok? Nou pral kite l la pou yon 10 minit. Ok timoun? Dife nou la. Ok? Limen dife nou la. Nou mete yon kastwòl la. Ok timoun? Nou mete yon vye kastwòl. Paske timoun nou pral enpresyone nanaj la timoun. Nou pral montre nanaj la ke se nou li ye, se pa yo. Ok? Wadèvè nanaj la, fi kou gason, gason ka fè sa pou mennaj li, fi ka fè sa pou mennaj li tou. Ok? Ou wè sa m vle di w la? Nou pral montre ke se nou li ye, se pa yo. Ok? Montre moun nan nou gen 10 dwèt nou timoun. Sèlman zèl poul, nou pral montre moun yo kisa nou menm nou kapab fè. Ok timoun? Kounye a la lwil nou cho la, nou lage bè. Ok timoun? Nou lage yon ti bè la, nou pral kite l byen fonn. Èske w konprann sa m di w la? Nou pral etire zèl poul nou nan koka a ke n te mete tranpe a. Kounye a nou pral mete l. Kounye a nou pral mete l nan kaswòl la timoun pou l fri. Ok timoun? Nou pral byen mete l la pou l byen fri timoun. Ok? Nou wè jan li ye timoun, nou kite l la pou l byen fri. Ok? Pa bliye timoun abòne timoun ok. La timoun pandan lap fri a nou pral prepare yon salsa ok timoun la m mete moutad ok mete ketchup ok ke pat tomat whatever sa li a apre sa m te mete lay apre sa m mete yon ti bagay ji sitwon bagay sa yo asid ok timoun. Mete sèl ok kounya la m vide yon ti koka ladanl ok apre sa m pral brasel timoun byen brase nou pral wè kòman l pral sòti ok byen brasel timoun sa jan wè m preparel la timoun jan nou wèl ye a sa vrèman gou li vrèman bon timoun ok yon resèt byen fasil ke nou menm nou ka prepare ok pa gen bagay la ki difisil ok timoun nou tounen bak nan zèl poul nou ok èske nou wè jan l ye timoun prèske bon ok m vire l chanje l bò tounen l bò ok pou l ka bon ok. Ok timoun mwen vide sòs la m te prepare ladan l lan timoun adje ok timoun m vide li ladan l apre sa m kouvri l pou yon 10 minit yo konsa pou l ka byen antre nan vyann nan ou jezi timoun men ni timoun poko menm fin pale menm pla m gentan bon timoun men ni yon ti pla trè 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 gade ooh timoun gade m pa kache di nou ti pla sa vrèman bon l vrèman gou avèk sa vyann nou ka fè l la timoun mwen di nou sa se avèk pati zèl poul la pati zèl poul la e avèl nou kapab fè l timoun ke se li menm ki ap pi bon pi gou timoun adye gade depi nou goute l timoun m pa kache di nou se yon lòt bagay yon lòt vibe timoun se yon lòt gou yon lòt savè timoun m pa kache di nou al fè l al eseye l timoun nou ap wè rezilta timoun ok yon resèt vrèman fasil vrèman fasil timoun ke nou kapab jwenn sa m mete yo ke nou kapab jwenn yo tout kote timoun men ni timoun èske nou wè men ni ok. Ba zanmi an goute, ba fanmi an goute, ba nanaj la goute, moutre nanaj la ke w gen 10 dwèt ou, men kòman ou kapab prepare yon ti zèl poul pou li, trè senp timoun. Adje Bondye timoun yo gade mwen menm la ki ap kraze zèl poul la timoun. M pa kache di nou li vrèman gou, li vrèman bon timoun, li bon tout bon. Ok. Avèk koka timoun ou gen yon boutèy koka lakay ou la, men kòman ou kapab prepare yon resèt trè senp, fasil. Ok, nou wè. Poul mwen byen kwit. Ok, tout bagay ok. Adje, eni timoun. Vrèman bon timoun, vrèman bon, vrèman. Ay, m niche tout dwèt mwen timoun, tout dwèt mwen timoun. Adje, depi nou wè m pral met de men nan tèt timoun, nou pa bezwen mande m sa m genyen, se ke resèt mwen an bon, resèt mwen an gou timoun. Gade, prepare l timoun, prepare l, pa pran tan, al eseye l. Trè fasil, trè senp timoun, ke nou tout kapab prepare. Ok, pa bliye abòne timoun, like, kòmante, pataje l timoun. Ok, fè m konnen kote nou ap gade videyo a nan next video m nan pou m ka voye yon gwo big up pou nou timoun. Ok, ciao, à la prochaine.